Jovenel! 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 M ap remèsye nou paske depi lè prezidan Jovenel travèse, m wè ke nou pran kouraj nou a de men nou. Pèp Nòdwès, moun Chansòlm, nou pa janm rate yon okazyon pou nou mande jistis pou li. Mwen menm m ap mande jistis la maten, m ap mande l a midi, m ap mande l aswè. Nou menm nou toujou bò kote l. E m konn poukisa. Se paske nou gen san Kapwa Lamò a k ap koule nan venn nou. Sonje ke li te pran premye boulèt ki te lage chapo l atè. Li te di, ann avan! Cheval li tonbe avèk yon lòt boulèt, li di, ann avan! Men Jovenel Moïse tonbe jodi a, nou tout n ap di ann avan! Paske li mouri, se pou nou pa t gen wout Kafou Jòf Pòdepè a. Li mouri, se pou nou pa gen lopital, pou n ap mouri sou pòt, pou n ap mouri avèk yon ti grip ak yon ti fyèv malarya. Li mouri, se pou nou pa gen dlo pou nou wouze jaden nou, pou nou kite tè yo andeyò ap chèch, pou n al chita lavil pou nou pa fè anyen. Li mouri paske l t ap reflechi pou nou, nou menm ki moun ki lwen, lwen, lwen yo, ke yo pa konsidere nou kòm moun, ke yo konsidere nou kòm tèt kana. Se pou sa l mouri, paske nou menm nou pa t dwe te moun. Men jodi a l mouri, malerezman, men nou menm n ap kontinye mande jistis pou li. E konnen ke jistis n ap mande a, nou pral jwenn anpil pèsekisyon politik. Nou p ap ka dòmi lakay nou. Yo ka vin tire wòch sou nou. Yo ka pran nou nan lari yo bat nou. Nou ka mache nan tribinal maten, midi, swa. Sa pa sipoze fè nou pè, paske mwen menm sa pa fè m pè. Mwen konnen nan wout m ap pran an, wout jistis la, se pèsekisyon politik m ap jwenn. Men se pa grav. Paske si m rete vivan, m pa t mouri ansanm ak prezidan an, se pou yon rezon. Donk, ou konn jou w fèt, ou konn jou w ap mouri. Donk, sa w gen pou w fè anvan w mouri a, se fè l. Donk, mwen m ap fè l, se kontinye mande jistis pou nou e kontinye tou pou travay prezidan Jovenel ap fè a, li kontinye. Lanmò prezidan Jovenel, nou konnen ke menm jan ak tout lòt moun, nou se moun. Donk, m ap konnen jodi a, pandan ke m ap mande jistis, jistis la m di l deja, m ap mande l maten, m ap mande l a midi, m ap mande l aswè, e m pa pè pèsekisyon pou li, paske m konnen pèsekisyon an ap vini. Yo pral kreye de dosye pou di Martine Moïse te fè sesi, Martine Moïse te fè sela, Martine Moïse te fè isit, li te fè lòtbò. Sa yo p ap fè m pè pou m pa kontinye mande jistis. Se sa k fè n ap ede m pou nou mande 3 kout jistis. Jistis! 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 Kòm yo te vle ke Jovenel te efase, paske depi lè l te vivan, yo t ap asasine karaktè l. Yo t ap di l te fè yon pakèt bagay ke l pa janm fè. Se paske yo te vle ke nou menm nou te rayi Jovenel. Donk yo tiye l, se pou nou menm nou ta bliye l. Se sa k fè koulye a chak fwa nou rete, site non Jovenel, pou nou ka toujou sonje l, site non Jovenel pou yo konnen ke nou p ap bliye l, site non Jovenel pou yo ka regrèt ke yo te tiye l.